Ya, m enterese ansanm avè w wi, men fò w koze avè m, m renmen bèl ti pawòl, m renmen, menm ke se may w ap mete, dèfwa fò w di yo tou. M gentan di w, m gentan di w m pa konn koze deja. Sa ka rive w vin aprann mwen konn koze, si w vle m. Paske, m ba w verite an, m pa pral ba w manti kòmsi ok, m pa pral di w ok, m pa pral chèche se de pawòl dans l'espace ou konn pou m vin koze avè w, pou m ap di w sesi sela bagay ke ou pa menm sanble w menm, ou konprann sa m di w lan. So, m pral fè manti. Men m jis dirèk ansanm avè w. Paske gen fanm ki renmen nèg ki dirèk, gen fanm ki pa renmen nèg ki dirèk tou. Ou konprann sa m di w lan? M dirèk. M s on gwo soulye. Menm moun y ap di anba live la, m s on gwo soulye. Ou konprann? Bon, m pa konn kisa w pran de gwo soulye. But m pa konnen, paske se pa mwen menm ki di l. Bon, e sa moun y ap di, m s on gwo soulye. Men sèl sa m konnen, m enterese avè w. Ou menm si w enterese avè m tou, cheri. Se ou pou ki di m la, gen 513 moun k ap gade nou la. Live la gentan monte a 513 moun, fò w gen kran. Mwen menm m gen kran, m di w ke w enterese avè m. Sa k fè w enterese ansanm avè m? Mwen menm m enterese avè w poutèt bab la w gen, paske m renmen gason ki gen bab anpil. Oh, damn. Sa m fè cho kè. Oh, wow. Ou wè lè w gentan ap di m ti pawòl la pou fè m pi damou toujou. Wow. Men ou pa t ka fè m damou? Men non, m pa konn koze, cheri. M renmen lè fi ap koze avè m. Ok. Tèt chaje. M vle w koze avè m plis toujou, baby.